vwayaj. Al an Afrik s on vwayaj, kisa l al dekouvri an Afrik ke sa? L al dekouvri trip ou. L al dekouvri griyon yo. Kòm ou t ap bwè bave a granmoun nan. Woy, li mouri katayòl. L al dekouvri kòm ou te pandje bouda w sou kabann nan, ou t ap voye mouda w ale tout anndan trip ou. Nou pral di m egri wi. Tèt manman w. Se pa vre. Ni w pa wont, ni w pa wont, sèl ou sou yon rezo, sèl ou sou yon rezo ki egri, sèl ou sou yon rezo ki rete nan yon mond pou kò w, nan yon mond kote Ariana vwayaje l pran avyon, l al ateri anndan trip ou. E pa vre! Diasha, kilè w ap kite cheri? Bouzen pa bèl non.